Byenveni nan chanèl la ankò, se Caribbean Girl ki avèk nou ankò yon lòt fwa. Jodi a nou pral fè makawoni o graten. Pou nou fè makawoni an, n ap bezwen makawoni, n ap bezwen ground beef, n ap bezwen ragou wouj e ragou blan, n ap bezwen parmesan cheese. Sa se yon lòt parmesan cheese, but it's the homemade, it's optional. N ap bezwen cottage cheese, n ap bezwen mayonèz, n ap bezwen cheese, shredded cheese. That's the main thing we're gonna need. N ap bezwen fwomaj tèt bèf. N ap bezwen lèt. N ap bezwen yon ti kal magi tou piti. N ap wè kote m ap itilize magi a. N ap bezwen pwavwon wouj, pwavwon vè, zonyon vyolèt e tomat. Ok guys, kounya sa ke mwen fè, mwen mete lwil nan vyann moulen an, mwen deja mete l sou dife. Ok, then lè m fini, m ap mete yon ti, m ap mete asid sitwon, m ap mete epis ayisyen, then m ap mix li ansanm. Then aprè lè ke mwen fin fè sa, m ap mete yon ti magi ladan li. M ap mete pwavwon wouj, pwavwon vè, pwavwon, tomat e zonyon. Ok, n ap wè kote m ap mete yo. Then lè m fini, m ap mix yo ansanm. Epi n ap wè kote m ap toufe li pou like kèlke minit pou l kapab pran koulè. Dakò? Ok guys, kounya sa ke m ap fè, m ap ajoute spice nan vyann nan ki se, mwen just ajoute onion powder, poud zonyon, poud garlic, poud lay, ok. M ap ajoute cayenne pepper, m ap ajoute paprika, m ap ajoute black pepper ki se pwav, m ap ajoute complete seasoning, m ap ajoute chili powder, yon poud piman, ok. Then apre sa ke m ap fè, m ap mix yo ansanm, m ap mele yo ansanm pou vyann nan kapab byen pran bon asid, bon epis. Vyann nan te deja gen bon epis li ladan deja, paske mwen mete epis ayisyen ladan li. E kounya, mwen just toufe l pou like 15 a 10 minit mwen te toufe li, ok? Paske fòk nou toufe, kite vyann nan kwit kòmsi nou se te yon vyann nòmal nou t ap kwit, paske fòk li kwit, epi fòk li byen pran koulè avan pou vyann nan bon. So, sa ke m ap fè. Ok guys, kounya mwen toufe vyann nan back, ok, pou l te kapab pran bon koulè. Mwen vrèman presiz sou koulè pou nou kite vyann nan pran bon koulè. Kòm nou deja wè ke mwen gen bonm nan ki nan lòt bò dife an pou makawoni an ki deja ap bouyi, sa ke mwen pral fè, mwen pral mete yon ti lwil nan dlo makawoni an pou makawoni an pa kole ansanm. E m ap mete yon ti sèl ankò paske sèl mwen te deja mete a pa t ase. Dakò? E nou wè ke kijan mwen kraze vyann nan byen kraze. E goute vyann nan pou nou wè si li gen gou ke nou bezwen l genyen an. Dakò? M ap mete yon makawoni edmi. Mwen konnen mwen te moutre nou yon sèl lè mwen te fè nan kòmansman videyo a, but mwen chwazi mete yon edmi pou preferans. Dakò? Ok guys, kounya vyann nan bon, vyann nan pran bon koulè. So mwen just ap vide li nan yon bòl kote m ap brase makawoni an. E mwen deja lave pwelon an back, oubyen kastòl lan, e mwen vide lèt lan. Rezon mwen te gen lèt la nan yon ti bòl paske mwen te sèvi avèk yon lèt e rès la te rete, so se pa lapèn pou m ta louvri yon lòt pandan mwen gen yon rès, ok? E kounye a sa ke mwen fè, mwen just mete. cottage cheese lan pou m kapab fonn tout cheese yo ansanm sou dife an. So sa ke m ap fè kounye a, se cheese lan m ap fonn. Mwen ap met, n ap wè kote ke m ap mete tout cheese yo nèt, dakò? E m ap mete yon ti magi tou piti tou ladan. So, ann swiv sa ke m ap fè an, mwen pa bezwen pale. Dakò? E m ap pwofite pran tan sa a pou m di nou mèsi pou sipò nou. Mèsi dèske nou pran tan pou nou gade videyo a jiska lafen. E pa bliye pou nou abòne, pou nou like, subscribe, like, comment. E pa bliye pou nou pataje videyo a avèk fanmi nou, avèk zanmi nou. Dakò, m ap apresye sa anpil. Mwen di nou mèsi ankò kòkòt. E m ap pwofite di nou rezon ke nou wè mwen ajoute anpil cheese nan sòs sa, se pou makawoni an kapab, pou makawoni an di ke lè nou fin kwit makawoni an, apre yon jou oubyen apre yon ti tan pou makawoni, anndan makawoni an pa rèd. Mwen renmen anlè makawoni mwen byen sèk, byen jòn, but anndan makawoni an sipoze moisturize. Ou konprann? So se poutèt sa mwen mete tout kalite cheese sa ke nou wè ke mwen mete an. Believe me, fè eksperyans lan, n ap renmen li. Ok guys, kounye a mwen mete tout cheese yo, sòs la bon. Mwen te deja mete makawoni avèk tout vyann nan nan yon bòl. Sa ke m ap fè kounye a, m ap mix yo ansanm. M ap mele makawoni avèk tout vyann nan ansanm. E mwen pral mete sòs la nan makawoni an. E n ap wè m ap mete sòs la ti kras pa ti kras, paske an avan mwen panse l te kapab twòp. Men lè m reyalize li te pafè. Li te pafè pou fòs makawoni m t ap fè a. So, mwen pa t just vle mete sòs la on sèl kou, in case li te twòp pou makawoni an pa t twò mou. Men mwen di Bondye mèsi. Men li te just pafè, dakò? So, kounye a sa ke m ap fè, m ap just mete tout sòs lan, tout sòs blan mwen te prepare sou dife an, nan makawoni an. Dakò? Oh my God, makawoni sa te tèlman gou, timoun. You will not believe it, how good that macaroni was. So, then apre, n ap wè kote ke m ap ajoute mayonèz, m ap ajoute ragou blan mwen te achte, mwen te moutre nou depi nan kòmansman. Apre mwen fin mix li la, mwen pral ajoute ragou blan. M ap ajoute, mwen p ap ajoute ragou wouj lan paske makawoni an deja gen yon bèl koulè e mwen pa vle gate koulè sa makawoni an genyen an. Then lè m fin ajoute ragou blan, m ap mete piman yo avèk, mwen te kite piman ki kri avèk tout zonyon pou mwen te kapab bwase nan makawoni, paske l ap bay makawoni an yon bèl koulè. Ok, l ap bay makawoni an yon bèl koulè. So, se pou rezon sa, mwen toujou kite zonyon nan avèk pwavwon mwen rache yo pou mwen mete apa nan makawoni an san yo pa kwit. Dakò? Guys, e m ap pwofite di nou, pla sa se pa yon pla moun manje fasil, se yon pla w manje pa okazyon konsa oubyen lè w anvi manje li. So mwen pwofite fè li byen. Mwen konnen ke n ap wè ke mwen ajoute anpil cheese, men se pa pou di ke mwen manje sa anpil. So se pou rezon sa mwen pran san m, mwen byen fè li, ok, mwen byen fè makawoni an pou nou. Nou wè ke kijan mwen pran san m, mwen fè l avèk love pou nou. So mwen swete ke nou renmen makawoni an. Mwen swete ke nou pataje videyo avèk fanmi nou, avèk zanmi nou. E kounye a sa ke mwen pral fè, mwen pral ajoute cheese anlè tèt makawoni an. Then m ap mete li nan fou sou volim 350 oubyen 400, ok? Mwen menm, makawoni pa mwen an te vrèman gen yon bèl koulè, men se paske mwen menm mwen renmen l gen anpil koulè, mwen renmen like tankou anlè makawoni an pou l tounen tankou yon graten. So, vrèman makawoni an te gou, e mwen swete ke nou eseye makawoni an, mwen swete ke nou renmen l, e mwen swete ke nou fin gade videyo a, nan fen videyo a, nou p ap regrèt sa. Mèsi, mwen di nou mèsi pou sipò nou, mwen di nou mèsi pou amou nou. Thank you so much. Ok guys, sa se makawoni an, makawoni an bon. Mwen di nou mèsi, à la prochaine.